Hi guys! Nan videyo jodi a nou vin pataje yon nouvo tretman ansanm avèk ou kote ke nou pral montre w kijan ke w kapab itilize po anana pou w kapab trete tèt ou e benefis ke l gen ladan l. Rezon ki fè ou vrèman bezwen itilize anana. Jan ke n ap gade la a, nou genyen po anana, kote ke yo glase. Jan ke n ap gade an, yo fè glas. Paske m pa jete po anana lè m fin kale l. Mwen asire ke mwen lave l, li pwòp. Epi apre sa, mwen mete li nan yon sachè oubyen yon veso, mwen konsève l. Paske li vrèman bon, li kapab ede nou pou nou kapab trete tèt nou. Po anana ranpli an antioksidan, antibakterya, anti-enflamatwa, li trè bon pou kapab ede w. Ou menm ki genyen doulè, pwoblèm nan gòj ou. Dèfwa ou konn rete ou pa konn sa ke w genyen nan gòj ou, ebyen li jis rete l ap fè w mal. Dèfwa w santi gòj ou se kòmsi yon kouto yo pase ladan l pou sitèlman li vrèman ap fè w mal. Ebyen m ap di w jodi an, po anana li vrèman bon, li kapab ede w amelyore doulè sa ki nan gòj ou an. So sa ke n ap fè, n ap pran po anana, jan ke nou wè m fè an, nou p ap pran twòp. So n ap pran 2 mòso. Si ou mete l nan frizè, jan ke w wè m fè an, ou menm w ap fè l konsa. Kijan n ap fè tretman sa? N ap bezwen apeprè 2 vè dlo nan yon bonm, jan ke n ap gade mwen genyen an la. Epi n ap pran po anana nou, n ap mete l nan dlo sa, kote ke nou pral kite l bouyi. N ap kite l bouyi pou apeprè 10 minit, spesyalman paske li vrèman glase, n ap bezwen pou li vrèman cho pou glas lan kapab fonn nan po anana. Anana antyèman se yon bagay ki vrèman bon pou kapab ede tout kò nou. Ou menm ki genyen pwoblèm nan kè, ebyen anana li vrèman bon, l kapab ede w pou kapab amelyore doulè sa ke w genyen nan kè an e trete w konplètman. E ou menm ki atake kansè, anana vrèman bon pou kapab ede w redwi kansè, li vrèman bon pou kapab ede w. Si pa egzanp ou santi kò w pa bon, asire ke w pran yon vè te anana ou bwè l. Jan ke n ap gade a, mwen menm mwen genyen po an, mwen mete l, men ou menm si w genyen anana li menm ki se anndan anana, ou ka mete yon mòso ansanm avèk li ou bouyi l. Kite l byen bouyi, ou ka bwè li avèk sik oubyen ou bwè l avèk siwo myèl, sa pral depan de ou menm. Rezon ki fè mwen di sik, paske m konnen gen moun siwo myèl lan vrèman pa fasil pou li, si toutfwa w bezwen bwè l ou ka itilize sik lan, men asire w itilize sik wouj. Sik lan e pa bon l vrèman bon pou lasante nou, men si toutfwa w pa genyen l ou ka pran l, pa pran l anpil epi asire ke w itilize sik wouj lan. So, li vrèman bon pou kapab ede w, ou menm ki genyen pwoblèm po, ou menm ki santi ke w vrèman fatige, estoma w ap fè w mal, ou pa konn sa pou w fè, ou santi w gen doulè anba kè w, ebyen li vrèman bon pou kapab ede w redwi tout doulè sa yo. Alèd de anti-enflamatwa benefis ke l gen ladan l, li vrèman bon pou kapab ede w kont doulè, ou menm ki santi w genyen kò w ki anfle, po anana vrèman bon, li kapab ede w. Li ranpli avèk anpil anpil benefis ki ka ede nou pou trete kò nou e rete an bòn sante. So, lè ke nou fin bouyi l jan ke n ap gade an la, n ap asire ke nou kite l on ti jan tyèd, epi n ap koule l nan paswa. Aprè ke w fin koule l nan paswa, jan ke nou di w deja, ou ka itilize siwo myèl oubyen sik, sa depan sa ke w genyen an. Men sik lan, on ti jan pran prekosyon w ladan l, paske l pa vrèman bon pou lasante w. E si toutfwa ou vle itilize sik lan, asire ke w itilize sik ki wouj lan. So guys, mwen di nou mèsi dèske nou t ap gade videyo sa ansanm avèk mwen. Pa bliye pataje li avèk yon zanmi, yon fanmi. N ap wè ankò yon lòt fwa nan yon lòt videyo. Bye guys!